vle m sòti, paske di mache m pral mache deyò a, nenpòt bagay ka rive m. Ou konprann mwen? Paske gen anpil ti jèn k ap mande pou yo ale, pa gen demach koz malad la, e dwòg ba, ou sa m vle di w la, m konnen m konsome ti dwòg mwen, ou konprann mwen, m konn fè ti marigwana, m ti bwè ti kokayin mwen, ou wè sa m vle di w la, men pandan m poze m la, m pa jwenn bagay sa yo, m pa fè yo, ou wè sa m vle di w la, men. M gentan bon. Si e pou bon, m bon. Ou wè sa m vle di w la? Men, mesye, bon, pou jan n ap viv anndan la, m ta renmen. Fon ti avanse, fon ti avanse vin la. Lopital la se yon lopital leta li ye. Fon ti avanse vin la. Ou wè sa m vle di w la? Kòm lopital la se yon lopital leta li ye, leta dwe pran nou an konsiderasyon pandan nou la, antanke malad. Wi, ministè sante piblik, paske si yo pa voye je sou moun ki malad yo, li p ap bon pou nou, paske. Pandan nou la a nou menm, nou sant sikatri, men gen lòt moun ki nan ijans yo. Sa di, mis pa vini, doktè pa vini, kwizinyè pa vini, lopital la pa an fonksyon, malad yo ap mal Paran nou pa ka vini. Paran nou pa ka, menm lè lopital la pa ta fè manje pou nou manje non sans, men paran nou t ap toujou pote bagay pou nou. Yo pa ka travèse lari a. Wè sa m vle di w la? Sa di, Leta li menm an majorite ki jere tout bagay sa yo, dwe fè sa l dwe fè. Ou konprann mwen? Pou malad yo, ou konprann mwen? La nou menm nou nan paviyon òm nan la, lòt bò a se paviyon fanm, ou wè sa m vle di w la? Mesye, veyatif nan sa n ap fè a, veyatif. Depi kilè nou pa jwenn manje la, lamanjay? Non, nou yo toujou ba nou manje, men gen kèk jou yo konn bay ratman, ou wè sa m vle di w la? Wi, kòm jodi a gen dwa fè, demen gen ratman. 3 fwa pa jou? Wi. Wè, men yo toujou ba nou manje, ou konprann mwen, yo toujou fè sa. Pou maten la, nou gentan gon bagay? Non, le maten yo pa ba nou. Le maten yo pa ba nou. Le maten paran nou ki konn vin a bagay pou nou. Yo pa ka vini. Men responsab yo di gen yon pwoblèm dlo tou nan sant lan. Wi, bon, a, dlo n ap benyen li nou bwè. Bon, e kòmsi e penitansye, menm mouvman penitansye. Dlo n ap benyen li nou bwè. E li nou bwè, dlo a pa potab. Mesye, sa n ap fè a mwen, m kanpe dèyè l, mesye, wè sa m vle di w non. Konprann? Bon bagay wi mesye. Gade, pridan nan lari a paske nou konnen bal yo nèg yo ap pede tire sanzarè tankou yè samdi a la patnè. Nèg yo kòmanse tire de 6 è di maten pou 8 è di swa. Nou viv tout bagay sa yo la. Wi. Sa vle di nèg yo. Ki konsèy ou ta renmen voye bay leta? Monchè, ou konnen pi gwo konsèy m te ka voye bay leta ayisyen an majè pati, paske pou lapolis an premyè pati, pe non menn, pou lapolis an premyè pati pou yo te ka kòmsi ba nèg yo plis fonksyonman, ou konprann? De ki nèg, de ki nèg? Lapolis. Ok, ok. Dirèkteman lajistis. Pou yo te ka ba yo plis fonksyonman, pou yo te ka met plis sekirite paske gwoup gang nan kòmanse ap evolye chè anba bò isi a la. Peyi a gangsterize twòp, twòp nèg a zam. Twòp nèg a zam nan lari a. Ou wè dènyèman la, dènyèman semèn pase, gen 2 endividi, jèn ti gason wi, ki antre nan lopital la la ame, ame, gwo zam nan men yo. Sa vle di nèg yo wè e moun fouk la, yo di nèg yo e moun fouk la ki fè yo pa fè ta. Yo pa pale mal avèk nou? Non yo pa pale mal avè n. E moun malad ki la ki fè yo bay vag ya ane nou. Ou konprann sa e bagay yo vrèman dwòl deyò a. Menm nou menm k ap fè près la pridan avèk tèt nou mesye. Ou konprann pase nèg yo pa epanye ni chen ni chat. Deyò a patnè. Mèsi, mèsi. Ou konprann nèg yo pa bon menm. Se sa n ap fè mesye, kontinye fè l paske sa se yon pakèt bagay n ap fè la mesye, ou wè sa m vle di w la? Epi si nou ka rantre nan lopital la la antanke laprès, jan deyò a kout bal sa ap tire la, ou wè sa m vle di w la? Paske lari a pa bon menm. Pran nouvèl sa yo pou n ap difize yo tout kote pou moun ki pa ka pran lari a pou wè mesye sa n ap fè la. Paske se dòleyans nou ap pran la. Men se frè nou ki la tou, nou oblije. Sa m vle di w la? M renmen sa mesye kenbe mesye pa lage bon sa m vle di la paske gen moun ki lakay yo pa ka jwenn nouvèl la se laprès ki pou sòti se ti jèn sa yo ki pou met vi yo an danje ki pou riske vi yo bon sa m vle di la ki pou al chache nouvèl la pou pote bay moun ki lakay yo k ap swiv sou rezo sosyo k ap swiv sou tout bagay mesye pridan mesye veyatif bon sa m vle di nou an Bondye pwoteje nou san n pa wè yo pwoteje nou mesye kenbe la men m renmen sa wè sa m vle di la sa ka rive mwen m te malad wè sa m vle di la men m kòmanse rekonfòte m. Men m pa ka soti. Non sèlman m pa ka soti paske zòn mwen gen pwoblèm, Kawfèy kote m soti a, gang. E kout bal ap toke nan paraj lan. Ta genyen de bal pèdi ki swa pran malad oubyen tonbe egzakteman kote malad yo ye nan espas yo ye a. Pi gwo gras Bondye ka fè nou la, malad yo yo menm, depi yo tande tire a, yo gon espas yo antre, yo pa ret nan lakou a. Ou konprann sa m di w lan? Men nou menm ki la, bal ap plede tonbe tout kote yo a, nou ranmase bal. Ou konprann? Men èske pa gen, depi moman pwoblèm ensekirite a, èske pa gen enstans konsène ki riske fon ti vizite nou? Non. Pa jwenn sa. Pa jwenn sa. E èske ou pa gen yon mesaj ou te kapab lanse pa rapò avèk moun ki pral gade videyo sa a, ki kapab gen yon bòn volonte, ki kapab pote yon èd ansanm avè nou? Wi, bon, si yon moun gen pwòp volonte pa l, wi, ou konprann? Paske ou konn kijan peyi a ye, depi ou pral di yon bagay, moun nan di e mande w ap mande sou non. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di si yo gen yon volonte, yo menm, yo kapab fè yon fason yo ede sant lan. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di sa e malad mantal ki la, ou konprann? Men e pa pwòp, sa e volonte pa l. Ou konprann? E pa mwen, e pa yon lòt ki pral di l men sa pou l fè. Ou konprann sa m di w lan? Sa e chwa pa l. E men ou ap travay nan sant sa a lontan? Wi, nou la depi kèk tan. Ok. Men pou sa ki gen pou wè avèk medsen, èske pa gen medsen nan sant lan? Non. Depi lè bagay sa a eklate lan zòn nan, moun sa yo pa, yo pa t ap met pye tou. Ou konprann sa m di w la? Ou konn sitiyasyon peyi a. Ou konprann? Men lè malad yo gon mal alèz, e nou menm antanke moun ki nan espas lan, ki pa chwazi kite espas lan, kisa nou fè pou malad yo? Non, nou oblije jere yo kounya. Pafwa lè gen goumen, ou konprann sa m di w lan, nou oblije mete yo yon kote. Ou konprann sa m di w lan? Men nan moman si nou gen yon bagay e nou ta renmen mande e pou sant lan, nou konnen ke sant lan an difikilte l, kisa l t ap ye? Se, kisa l ye? Se omwen, omwen, se leve l wi. Omwen leve l paske malad yo nan yon sitiyasyon, ou konprann, ki pa vrèman bon pou yo menm menm, ou konprann. Kout bal ap pete detanzantan, ou konprann sa m di w lan. Menm yo menm yo konn ap rele anmwey la tou wi. Bon, pafwa lè yo tande tire a, li konn fè enpak sou yo? Wi. E bagay mal k ap pase nan peyi a, pa rapò ke nou gen de militan, dèfwa, n ap chache n pa wè, ki disparèt pa polisye. Sa fè nou mal antanke moun k ap fè politik. E nou menm tou, nou tou pwofite denonse e bagay sa yo k ap pase nan sosyete a epi k ap pase espesyalman nan zòn Channmas, paske Channmas se te kote nou menm nou abilite nou, lè n ap manje yon pate n manje l ansanm, lè n ap fè ti politik nou, kèlkeswa divèjans politik nou ka genyen avèk yon phtk oubyen yon jovenelis, nou toujou abilite nou pou n fè politik. E m ap di mesye Swathin yo, nou gen yon militan ki te nan men nou depi samdi ki se Jeff Medilien ki gen ti sinon Black ki toujou sou rezo sosyo a, ki konn ap goumen avè nou o nivo Channmas. Si l nan men nou toujou mesye, libere l paske Channmas bezwen l pou l vin batay nan mitan nou paske li manke nou anpil. Se pou rezon sa fè nou menm nou denonse tout fòm de enjerans, de abi ki ap fèt sou nou militan Channmas oubyen sou militan tout peyi a ki ap viktim. E ba Ronald Moto deja salye peyi a konnen nou, e mande pèp la pran kouraj paske gen plizyè nasyon ki pase etap sa yo. Jodi a m ap brèf, m salye laprès ankò yon fwa, e nou pèdi, nou fè yon pèd nan mitan nou. Nou pa t bezwen konn pase militan an, kiyès ke l te ye. Men sèlman pandan 2 zan, nou rankontre l Channmas. M pa konnen si dcpj ka gen kèk done ke m pa t konnen. Dcpj se youn nan enstitisyon peyi m ke m kwè ladan l. Se youn nan pi gwo enstans peyi m ke m kwè ladan l, menm jan ke m kwè nan lajistis peyi m. Se sa fè m di si se mwen ki fè yon bagay ke lajistis peyi m pran sanksyon kont mwen. Jounen jodi a la, pandan 2 zan, mwen te rankontre Black Channmas. Pandan 2 zan tou, m pa t konnen pase l. M ap di sa ankò laprès. E m mande dwazimen, m mande dcpj, m mande lapolis nasyonal pou yo ankete sou anlèvman sa ki fèt sou misye a, disparisyon an. Non sèlman yo anlève l, epi nou pa ka wè l, kounye a li al nan etap disparisyon. Jodi a la, mwen sa m ap di, si Black gon bagay li te repwoche a lajistis peyi m, lajistis ta dwe rele l. E m pa t janm konnen, pandan tout tan 2 zan nou te rankontre Channmas, misye te gon manda paske misye toujou, m konn wè ansanm avè l, n ap salye polisye, l ap salye tout. Gen bagay m pa konnen. Men tou senpleman ke m wè misye, jodi a la m aprann ke misye pa nan mitan nou, e m ta mande dcpj, e m mande dwazimen, m mande laprès pou yo fè yon ankèt de disparisyon misye. Sèl sa m di, n ap rete tann misye toujou jiskaprezan, si lajistis gon bagay a repwoche misye, ke l al reponn kesyon lajistis. Jiskaprezan m pa ka di si l la a si l pa la, e jiskaprezan nou pa wè misye. M pa konn si se te yon jounalis. Men depi kilè misye disparèt la? Depi samdi anviwon de 2 zè, e gen yon cha ki di misye moute, yon cha jòn ki di misye moute, yon cha jòn ki te gen swat ladan l, ki di misye moute, misye moute. E jiskaprezan m ap pale avè w la, nou pa wè tras misye. E m pa ka di, e kòm m konnen, Kòd deontoloji lapolis la, li pa la pou l fiziye moun. Lapolis la pou l arete moun. Pwoteje e sèvi. Pwoteje e sèvi. Kèlkeswa moun nan, se lajistis ki la pou l pini. E m konnen polisye pa la pou l pini. Men e sèl sa mwen konnen, se yon ka se yon arestasyon kanmenm, pa t gen manda. Kòm ou konnen nou gon fayit enstitisyonèl, m pa konnen sa k pase a, men sèlman m kwè nan polis nasyonal mwen. M konnen polis nasyonal mwen se yon polis ki pwofesyonèl e m pa kwè polis nasyonal mwen ap fè nenpòt bagay ke jiskaprezan nou atann, n ap tann. Men ki demach nou fè depi aprè disparisyon? Jiskaprezan demach la ke nou alète la laprès, laprès ap ede nou. E nou alète, nou pra, nou gen kamarad nou ki son ekspè an la matyè sot ekri yon tèks, li voye l ba tout enstans atravè ki konsène atravè peyi a, ke jiskaprezan la nou menm n ap tann jiskaprezan e nou poko ap di anyen. E si lapolis E si dcpj, kòm se pi gwo enstans peyi m, ki la pou l ankete, si ta gon bagay yo repwoche misye, oke, men si pa gen anyen yo repwoche misye, nou menm, e n ap tann jiska prezan. Ou pale de cha ki di li moute, nan ki zòn cha li di li moute? La Channmas, devan baryè Rex. Devan baryè Rex la, yo di misye moute. Devan, ou di se swat ki fè sa? E yon cha ki gen swat. Kòm m pa t la, se menm kamarad nou ye, se yon ekip, m pa t la, oke, yo menm ki te la. Mwen salye laprès pale, ekri, televize, abityèlman nou toujou fè sa. Nou salye tout medya an liy yo tou. Jodi an, nou menm, de militan konsekan, men nou pa pwòpte nan sak sal. Jodi an, nou konsète nou avèk tout lòt militan ki gen menm ideyoloji avèk nou. Ideyoloji nou, se pou nou chanje sistèm nan. Sistèm peze souse a. Piske Black, li menm, nou tout konnen Jeff, Medidye Jeff, alyas Black, se yon nèg ki ap fè politik, se yon militan ke li ye. Piske nou menm nou konnen lajistis, c'est un principe philosophique, juridique et moral fondamental, les actions humaines doivent être sanctionnées ou récompensées. Si pou yo sanksyone Black, y ap sanksyone l. Epi lajistis ap di pou ki rezon. Si pou yo rekonpanse l, y ap rekonpanse l. Yo anlve Black an le 13 samdi ki te 13 lan a 2 zè devan baz udmo a, se te yon bakòp swat ki pran Black an ke yo anlve l, yon blende swat ki pran l. Jounen jodi an la, nou fè tout kout fil, tout apèl pou n konnen ki kote yo mete l. Nou poko janm ka jwenn yon repons. Men, otomatikman, swa se sèvis ou reponn antiteworis. Si w pran yon nèg antanke swat, w ap pran l, w ap mete l nan komisarya ki pi pre lakay li. Otomatikman, yo pa depoze l nan komisarya, n ap di yo konsa, si yo asasine l, ke yo di n ke yo asasine l. Nou menm pou nou konn sa pou nou fè. Si nou pa jwenn Black, n ap di tout polisye yo, menm lè m sot devan yo, m ap fizye m, nou pral reyaji pa la vyolans ou pa la dezobeyisans sivil. Paske se dwa nèg la li nan peyi pou l fonksyone. Paske nou pa repwoche l de anyen. Èske nou te jwenn li avèk zam? Non. Èske nou te jwenn li avèk kòdi deli? Otomatikman, nou jwenn li avèk zam. Kounye a, lajistis gen pou devwa pou yo sanksyone l. Si nou pa jwenn li avèk anyen, l al regle aktivite pèsonèl li, nou arete l, n ap depoze l nan yon komisarya. Kounye a, n ap fè dè demach jiridik pou yon jij kapab libere l. Men kounye a, ki kote l ye? Fòk yo di nou ki kote l ye. Si yo pa di ki kote l ye, nou menm, n ap toujou pale nan tout medya sa yo ki toujou ede nou, ki sipòte nou nan tout bagay k ap fèt anndan peyi an la. Se gras avèk medya yo tou, se sa k fè ke nou menm nou pa disparèt. Yon dènye entèvansyon m ap fè, Jan Gadi, dènye entèvansyon m ap fè. E gen yon bagay fenomèn k ap travèse anndan peyi a la. E sa fè m di Marie Yolande Gilles e pa pale fransè dèyè biwo. Kòman se mesye la ankò, dwazimen? E Pierre Espérance. Mwen di Pierre Espérance, se pa chita dèyè biwo pou w ap pale fransè a. Se vre prizon kraze, gen 4000 moun, plis de 6000 moun deyò. 6000 moun deyò. Men se pa paske ou jwenn yon jèn gason k ap mache, li pa gen, li ka bliye kat li, li gen dwa al nan sou katye l, l al achte yon bagay, l al achte yon bagay. Se kesyon depi lapolis pran moun, l ap fize moun nan. Si nou eta fewodal fò nou di moun sa. Li pa nòmal, se kesyon moun pran moun, kèlkeswa moun nan pa alabri. E sa fè nouvo arete sa a ki soti la nou. Nou sistèm anachi non konstitisyonèl. Bravo, men se sa l ye. Se kesyon jèn gason, w ap pran yon jèn gason w fize l, li pa nòmal. Li pa nòmal, nou denonse sa, li pa nòmal. Epi nou di dwazimen, se pa chita nan biwo pale fransè, met pye yo atè a, paske gon bann lenjistis k ap fèt la a.